Bonjou, bonswa avèk tout moun. M ap di nou byenveni ankò sou chanèl mwen an. M ap di tout moun k ap sipòte chanèl la yon gran mèsi. E m ap pwofite moman sa pou mwen swete nou Happy Thanksgiving. Kòm nou konnen li, nan peryòd sa se Thanksgiving Ozetazini. So mwen swete tout moun yon Happy Thanksgiving. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou. Mwen pral di nou ki rezon, 3 rezon alò ki fè m pa fete kilè Thanksgiving. Premye rezon an, mwen pou byen di nou m pa vrèman fò nan bay turkey boure. Ok? Epi mwen pa renmen blan turkey an paske asid pa janm vrèman antre ladan l. E gen moun ki konn manje l avèk cranberry epi a yon sòs yo rele gravy. But mwen, li pa tèlman antre nan mwen menm. Gen moun ki prepare l byen, but malgre sa, m pa twò renmen l mwen menm. Se rezon sa mwen pa fè l. Se rezon sa nou ap wè ke mwen prepare vyann turkey m nan yon lòt fason. Twazyèm rezon ki fè m pa fè l, se paske turkey boure a, li vrèman diferan de turkey fri a. Jan n ap gade nan videyo a, mwen menm mwen pral fè yon turkey fri epi avèk turkey nan sòs. Se konsa mwen menm mwen renmen turkey, turkey nan sòs epi turkey fri. So, touye m, rache m, ban m turkey fri mwen ak turkey nan sòs mwen. Pa ban m turkey boure, m pa nan kodenn boure avèk pèsòn moun. So, n ap swiv avè m jan nan wè a, m ap marine turkey an. Li te yon turkey an kè, mwen koupe li, m rache li avèk sezonman sa yo mwen asezone li. Jan n ap wè nan foto a. So, turkey nan vrèman, vrèman byen marine, byen gou. So, kounye a la li sou dife. Li sou dife, li fin marine li. Mwen, li sou dife, nou wè pati blanch sa m montre nou an. Se pati sa, e pou pati sa m rayi turkey boure a, paske epis pa janm vrèman antre ladan l pou l bon, pou l gou vrèman menm jan lè l fri a. Se vre turkey a bèl de po lè li boure a, men anndan l m pa vrèman feel anndan l. So, se rezon sa yo ki fè mwen pa renmen fè turkey boure lè Thanksgiving. So, mwen prale fè yon ti sòs avèk turkey an lè li fin kwit, m ap pran ladan l. Men kounye a la, se nan preparasyon l sou dife toujou. Mwen mete pwavwon wouj, pwavwon vè, zonyon ladan l pou ba li bon gou. Ayisyen yo, nou ka ajoute plis bagay nou menm si nou vle, tankou piman. Mwen menm, m pa vrèman manje piman akoz timoun mwen yo ap manje manje a, m pa fè manje pike. Si m bezwen piman, m jis met piman nan manje pa m. Epi mari m gen pwoblèm estoma, l pa manje piman tou, m pa mete piman nan manje m. So, men ou menm si w ap fè l, ou ka toujou mete piman. Bagay ki pou fè l pike kouwè pwav tou, ou ka toujou mete yo. Kouwè mwen menm nan pa m nan met turmeric ladan l. Se rezon sa ki fè l gen koulè sa. Mwen mete seleri, n ap wè seleri a ladan l. Nou ka mete ten a pèsi frèch ladan l tou. Mwen menm m pa t mete, paske m pa t gen yo la. Mwen m te gen sa ki sèch ki nan ti bokal epis yo nou te wè a, mwen, e yo mwen te mete ti epis poud yo. Lè m di poud lan, ti fèy yo. Ya, se yo mwen mete, men li still gou, li vrèman bon. Jan n ap gade la, nou wè turkey a, s on turkey ki bon. Ya, turkey m nan li vrèman delisye. Se konsa mwen menm, mwen fè turkey m pou Thanksgiving. Kounye a la, se yon ti sòs mwen ap fè la. Jan nou wè a, m ap bay vyann nan koulè. M pran ti vyann. M ap ba li koulè pou m fè yon ti sòs pou m manje avèk yon ti diri ke m te prepare tou. Ok? So, mwen vrèman renmen yo bay vyann mwen koulè konsa. Si w pa gen pat tomat, ou pa bezwen trakase w. Gen fason ou ka bay vyann ou koulè san ou pa met pat tomat. Men si w gen pat tomat, ou ka jis ajoute yon ti pat tomat, si w vle sòs ou pi bèl. Men apa de sa, ou pa vrèman bezwen bay tèt ou pwoblèm mamin. Epi graten an ba l, wè jan ti graten an kole. Se li k ap fè sòs la gen bèl koulè a, k ap fè vyann nan gen bèl koulè a tou. Ou fè ti grate l, ou fè ti wouze l avèk dlo vyann nan. Jan nou wè m ap fè l la la. Fè ti grate l. Epi nou wè vyann nan l ap pran ti koulè li. Au fur et à mesure, n ap wè l ap chanje koulè. Nou wè jan l gentan ye. Mete yon ti pat tomat tou piti, yon ti kiyè pat tomat kòm mwen genyen l la. Mwen mete yon ti kiyè pat tomat. Men, si w vle, ou pa oblije mete l, ou ka jis ba vyann nan koulè. M ajoute yon ti dlo tou piti tou pou m kapab grate anba li pou koulè a ka pi vif, parèt pi vif. Ya pandan tan sa, m ap brase vyann nan ladan l pou fè li pran koulè. Nou ka wè jan ti sòs la byen bèl. Sa nou panse? Ti sòs la byen bèl. Mete yon ti dlo toujou. M mete ti dlo toujou paske m pral kite l fè ti bouyi. Poutèt pou lè l fin fè ti bouyi an, pou m ka jwenn sòs. Si w kite l a yon ti gout dlo, ou p ap jwenn sòs siman pou manje. E rezon sa m fè m ajoute yon ti dlo toujou. Nou ka wè lòt vyann nan k nan lòt gwo chodyè an, li diferan de li, koulè a diferan. Bon, sa vle di ke lòt vyann mwen an vrèman byen pran koulè. Men sòs la kounya, mete pwavwon ladan l. Ti pwavwon wouj, pwavwon vèt. Kounya la mwen mete zonyon ladan, sètadi sòs mwen li prè. Pou epis, m pa t mete epis lan non, paske li vrèman te byen asezone, vyann nan te vrèman gou. M pa t remete epis, sof ke mwen te mete yon ti fèy, ti fèy ba yo, epis yo, men m pa mete lòt bagay. Men vyann nan lè. Ok guys, men vyann nan, e konsa l ap ye lè li fri. Nou wè jan li byen bèl. So, se rezon sa ki fè mwen prefere vyann fri a ke tèki boure a 10 000 fwa. So guys, m ap di nou mèsi avèk tout moun ki te gade videyo an, ki renmen videyo a e ki pral pataje l. N ap wè ankò nan yon lòt bèl videyo. Bondye beni nou tout.